Dènye priyè ou pral fè aswè a. Final prayer we'll pray tonight. Ou pral fè l sou 1 Samuel chapitre 17 verset 48. 1 Samuel 1 Samuel 17, verse 48. Chapitre 17 verset 48. 1 Samuel 17, verse 48. Labib di konsa, Goliath, li te yon gwo pwoblèm an Izrayèl. Goliath was a big problem to Goliath te Israel. yon gwo pwoblèm an Izrayèl. Goliath was a big problem to Israel. Depi moun wè Goliath, yo kouri. Whenever they saw Goliath, they ran. Paske se te yon gwo pwoblèm ke Because he was a huge problem. Men kote tout moun te wè yon pwoblèm, Where everyone saw a problem, David li menm li te wè yon pwojè. David saw a project. Alelouya. Gen moun ki gen pwoblèm epi gen moun ki gen pwojè. There's some people with problems and there are others that have Letènèl ap projects. vire tout pwoblèm ou an pwojè The Lord o non de will Jezi. turn all your problems into projects in Jesus' name. Lè yo wè Goliath, When they yo saw Goliath, kouri. when they saw Goliath, they ran. Lè yo wè Goliath, yo te abitye kouri. When they saw Goliath, they used to run. Men David li menm li pral fè yon bagay ekstraòdinè. David would do something extraordinary. Olye David kouri devan Goliath, Instead of David running away from Goliath, David kouri pote sou Goliath. David ran up on Goliath. Misye pa kouri devan Goliath. He didn't run away from Goliath. Li kouri sou Goliath. He ran up on Goliath. Donk Labib di nan 1 Samuel 17 vèsè 48. 1 Samuel 17, verse 48. Goliath pran mache ankò, Goliath pran mache ankò sou David. Goliath came upon David David. Menm kouri al kontre avèk lame devan li, avèk lame yo. David hurried and ran towards the army. Goliath ap mache sou David. Goliath was coming Epi l towards panse David. David ta pral panike pou David kouri. He thought David would panic and run away. Epi David pote boure sou misye. And David ran up on Goliath. Tout moun te konn kouri pou Goliath. Everyone used to run away from Goliath. Men David li menm li kouri sou Goliath. But David ran up on Goliath. M tande Bondye ap di pwoblèm ou te konn kouri pou yo a. I hear God saying the problem you used to run away from, Kounye a se yo k pral kouri devan. they will run away from you. Ou pa pral kouri lwen de pwoblèm You sa won't run ankò. away from that problem anymore. Ou pral kouri mache sou pwoblèm You will sa. run up on that problem Ou pa now. pral kouri devan You won't pwoblèm. run away from your problem, Men ou pral pote boure sou pwoblèm. but you're going to hurry up on the problem. Donk dènye priyè ou pral fè, leve men dwat ou anlè pou fè priyè sa. Raise your right hand to pray this final Epi prayer. fè priyè sa avèk tout detèminasyon nan kè. Pray with determination in your heart. M ta renmen vwa w rezone tankou yon tonnè I nan sal la. want your voice to resound as a thunder in this house. Di mwen kouri sou Goliath. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. Di mwen kouri sou Goliath. Mwen kouri sou Goliath mwen an. Di l konsa pito. Di mwen kouri sou Goliath mwen an. Reflechi ki Goliath w ap pale de li wi la. Chak moun gon Goliath w ap jere. Everyone has a Chak moun gon Goliath you're Goliath. Chak moun gon handling. Everyone Goliath has a w ap jere. Goliath that Chak you're moun gon Goliath w ap jere. Everyone has Di a mwen Goliath. kouri sou Goliath mwen an. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. Mwen kouri sou Goliath mwen an. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. Mwen kouri sou Goliath mwen an. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. Di sa pi wo. Di mwen kouri sou Goliath mwen an. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. Mwen kouri sou Goliath mwen an. Mwen mache sou biskèt li. O non de Jezi. 1, 2, 3, 4, frape, bat men w, frape, di sa. Mache, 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 mache. Pwononse sa, pwononse sa, pwononse sa, pwononse sa. Mwen kouri sou Goliath mwen an, mwen mache sou biskèt li, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen kouri. Mache sou Goliath ou. Mwen kouri sou pwoblèm mwen yo, mwen kouri sou pwoblèm mwen yo, mwen mache sou biskèt yo, o non de Jezi de Nazarèt. Demon ki te konn ap fè m kouri yo, demon ki te konn ap fè m pè yo, aswè a, mwen kouri sou yo, mwen kouri sou yo, mwen kouri sou yo, mwen mache sou biskèt yo, o non de Jezi de Nazarèt. Tout Goliath, tout Goliath ki te konn ap atake m nan mitan nwit, tout Goliath ki te konn ap Degage w, frape! dòmi. leswa, aswè a, mwen kouri sou yo, mwen kouri sou yo, mwen kouri sou tout Golyat ki te konn anpeche m dòmi leswa, aswè a, mwen mache sou biskèt yo, mwen mache sou biskèt yo, Jezi de Nazarèt, mwen mache sou Golyat mwen an, mwen mache sou Golyat mwen an, mwen mache sou Golyat mwen an, mwen deklare se pou m mache, se pou m mache sou Golyat ou a, mwen poze, mwen poze sou Golyat mwen an, o non de Jezi de Nazarèt, nou deklare ke w ap fonse, w ap fonse, w ap kouri sou Golyat ou a, o non de Jezi de Nazarèt, mwen kouri sou Golyat mwen an, mwen kouri sou Golyat mwen an, o non de Jezi, mwen pase sou biskèt li, mwen monte sou biskèt li, o non de Jezi, mwen kouri sou Golyat mwen an, mwen kouri sou li, mwen kouri sou Golyat mwen an, o non de Jezi, o non de Jezi. Wè Golyat ou a k ap kouri kounye a. Nan lespri w, wè Golyat ou a k ap kouri devan. Mwen mache sou Golyat, mwen mache sou Golyat mwen an, o non de Jezi de Nazarèt. Golyat pa ka fè pitit, mwen mache sou ou. Golyat pa ka marye, mwen mache sou ou. Golyat pa ka gen lajan, mwen mache sou ou. Golyat pa ka priye, mwen mache sou ou. Golyat pa ka fè jèn, mwen mache sou ou. Mwen mache sou Golyat mwen an, mwen mache sou Golyat mwen an, o non de Jezi de Nazarèt. Mache sou li, mwen mache sou li, mwen fonse sou li, mwen fonse sou li, mwen mache sou li, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen mache sou Golyat mwen an, mwen mache, mwen mache sou Golyat mwen an. Golyat pa ka gen lajan, Golyat pa ka peye kay, mwen mache sou ou, o non de Jezi de Nazarèt. Golyat pa ka peye kay, Golyat pa ka peye, o non de Jezi. Gon moun nan rèv ou. There's someone in your dreams. Ou toujou wè w ap goumen avèk yon moun. You always see yourself fighting against someone. Epi w ap pèdi batay. And you're losing the battle. Men apati daswè a, But starting tonight, ou pral wè l kouri devan. He's gonna flee from you. Ou pral wè l kouri devan. He's gonna flee from you. Ou pral wè l kouri devan. He's gonna run away from you. O non de Jezi. In Jesus' name. Mwen deklare tout priyè ke w fè aswè a. I declare all the prayers you prayed tonight. Mwen deklare tout mo ke w pwononse aswè a. All the words you declared tonight. Se pou yo manifeste konkrètman nan lavi. May they manifest fully in your life. Se pou yo manifeste konkrètman nan lavi. May they manifest fully in your life. Mwen deklare priyè w fè aswè a. I declare the prayers you prayed tonight. Se pou l ba w temwanyaj palpab. May give you tangible Se pou l ba w temwanyaj palpab. May give you tangible testimony. Se pou sonje sware sa. May remember this night. Priyè sa ke w te fè a This prayer you prayed unto the Lord. E kòman Letènèl te aji an ta favè. And how the Lord moved it in your favor. O non de Jezi. In Jesus' Mèsi paske w gade videyo sa. Nou espere l te yon benediksyon pou ou. Si l te beni w, ebyen klike kounya sou bouton wouj ki make subscribe oubyen abone. Fè l kounya. Klike kounya. Love you. Bye bye.